Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon lèt a patat mwen pral fè. Sa m ap bezwen pou lèt a patat lan, donk se esans. Sa se esans ki sòti Ayiti, epi sitwon se pou pran wonn nan. Sa se yon ti sèl, m ap bezwen sèl. M ap bezwen sik, lèt kanasyon. Answit kanèl, m ap bezwen kanèl. Ok, epi patat lan, epi mwen itilize lèt sa tou pou m mete ladan Nutrilait. Mwen itilize l pou m ka mete ladan. Epi patat lan, jan nou kapab wè an la, se dlo an mwen mete pou m ka met patat la bouyi, epi mwen mete sèl ladan. Aprè mwen pral kale patat la pou m ka mete nan dlo an. Men ou ka mete patat lan bouyi apa si w vle. Ou ka mete patat lan bouyi a tout po, m t ap di si w vle. Aprè ou ka mete e kale l aprè. Men mwen menm m deside kale l avan. Epi mwen koupe l, epi m mete l nan dlo a. Nou kapab wè se patat lan m ap kale la. Kounye a m lave l, m mete l nan dlo a, epi m kouvri l, m te met sèl deja, m met yon ti kanèl ladan l, l ap fè l gen bon sant, tou sa. Epi kounye a patat la fin kuit, nou kite patat la kuit pou 10 minit, pa anpil, paske pou l pa kraze. M pa konnen si patat pa bò isi pa menm jan a patat Ayiti. La nou kapab wè mwen vide lèt, m mete wonn sitwon an, nou te wè sitwon an, la m ap mete kanèl lan. Ok, epi mwen li bouyi, m bwase l, sa se patat mwen mete de kote. Sa se lèt la, m pa mete Nutrilait ansanm avèk kanasyon, m mete l apa, m kite l bouyi. Aprè sa mwen mete kanasyon. Moun ki konn patat ti savyen Ayiti, di patat ti savyen nan kòmantè yo, paske m sonje patat ti savyen anpil. La m ap mete sik, m kòmanse mete patat lan, m ap mete yon ti sik, m pa mete anpil, m pa vle l gen twò, twò, twòp sik. Ou menm si w renmen anpil sik, ou ka ajoute an kantite ke w vle, men m pa vle l gen anpil sik, ok? Donk, se sa. Patat mwen te gen bon sèl, tout bagay. Ok, kounye a l ap bouyi, epi m pral ajoute rès patat la ladan. Patat sa yo, yon ti moman yo kuit, yo pa pran anpil tan pou yo kuit. Patat yo pa pran anpil tan ditou, ditou, ditou. Menm 10 minit se twò. Malgre mwen pa t ap kite l twò kuit tou. M pa t ap kite l twò kuit paske li pral bouyi ankò nan lèt la. Si nou vle ankò tou, gen plizyè fason ou ka fè lèt a patat. Ou ka kale patat la epi w fè l bouyi nan lèt la, ou wè m te montre nan galon an Nutrilait an. Epi nou fè l bouyi, san nou pa fè l bouyi nan dlo, nou mete ti sèl, epi nou mete l. Aprè sa, lè l ap bouyi, byen bouyi, patat la kòmanse kuit, epi nou ajoute lèt kanasyon an. Oubyen nou ka mete fwomaj tou, men m pa mete fwomaj. Ok, jan nou kapab wè an, mwen vide lèt lan nan bonm nan. Ok, epi m ap brase l pou l ka bay, se tou. Ok, nou pral wè jan bagay sa fè yon bèl krèm lèt, oh my God. Li vrèman bon, li vrèman bon. Nou ka manje l maten, nou ka fè l kòm soupe, nou ka fè l kòm dejene tou, tou sa. Wè patat la? Men patat la, lè m ap gade l, li fè m sonje patat ti savyen, oh my God, patat yo sèk, yo gou. Lè la, lè l fin bouyi, li prèske bon, se lè sa mwen mete esans mwen, m pa t mete esans mwen kòm o debi. Se lè li bouyi, ok, wè. Se lè li prèske pare, epi nou wè m vide bouchon esans lan. Se sa. Avèk si w te gen yon bon lèt bèf. Oh my God, e konsa m konn fè l Ayiti. Konsa m konn fè l. Epi wonn sitwon an tou, nou ka itilize l pou labouyi tou. Wonn sitwon an bon, manman m te toujou konn itilize l, ok? Donk, se tout sa m te pote pou nou jodi a. M kite l ap fè yon ti bouyi ankò. Epi nou pral fè krèm lèt la. M ap montre nou byen. Men patat la, li vrèman bon. Li vrèman bon. Men si w te gen patat ti savyen yo, se t ap toutafè. Oh, wè, se sa. Donk, si w te renmen ti videyo a, m fini, nou wè l gen krèm lèt. Si w te renmen ti videyo a, pa bliye abòne, pataje avèk tout moun ou konnen. Epi kite yon gwo like pou mwen. Epi mwen remèsye tout, tout moun nèt ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, si w ta renmen fè sa, videyo enterese w, mwen swete w byenveni nan fanmi an. Se sa. Donk, se tout sa m te pote pou nou. Gade krèm lèt, lèt la gen bèl koulè, hein? Enben, ok, mes amours. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye.